Demwazèl sa w ap gade nan ekran an, se madanm on jeneral. Manzè sot pran on baton la a zanmi, m pa kwè l ap janm ka chita sou dèyè l ankò. Jeneral la fè on moun kenbe men l anlè, on lòt nèg kenbe pye a pa anba, epi nèg la kenbe on baton bizbòl. Zanmi, tout bò dèyè a vin wouj nèt. Tout kote baton bizbòl la frape vin tou wouj. Dèyè a genlè vin rive on kote manzè pa santi anyen ladan l ankò. Manzè ap pran frap yo, li pa menm fè min, li pa menm di anyen, kòmsi li pa santi doulè ankò. Tout venn yo genlè, mezanmi! Hey! Sa l ye zanmi nan ti enfòmasyon k ap sikile, manzè se te madanm on lyetnan. Lyetnan an zanmi se moun jeneral la met anba l la. Tankou lanmò 100 jou la, nou wè l met 2 nèg anba l, sa yo se lyetnan. E pa nèg sa yo ki gwo jeneral. Manzè t ap vire ak lyetnan. Epi gwo jeneral pase, yo pran manzè nan men lyetnan yo. Sa di lòt baz, manzè al kraze nan lòt baz. Sa, li vin pran, li genlè vin pran plezi nan bagay la. Sou paj TikTok li a zanmi, a mizik gang sèlman li fè yo wi. Li rele Richoo, R-I-C-H-O-O. Donk nou gentan konnen son, kòman m te ka, son alyas li ye, Richoo. Bon, m pa konnen si non l se Rachel, ki kote Richoo a sòti, men se Richoo ki sou paj TikTok li a. Mwen m di sa, si manzè retounen chita sou dèyè l, ou mèt konnen se gwo medsen fèy ki manyen manzè. Pase kout baton bizbòl sa yo m ap gade, nèg yo lage baton an san pitye zanmi. Tande baw! Imajine w ap pran yon kout baton bizbòl, ou pa menm fè min, ou pa di anyen, sa di l pa santi anyen ankò. Pa gen anyen ankò k ap fonksyone, yo mouri venn li, pa gen anyen k ap fonksyone ankò. Zanmi, jeneral yo le pli souvan depi yo gon fi k twonpe yo, kòmsi mesye sa yo pa dakò pou fanm yo, bon kòm tou, kòm m te ka di sa son respè li ye nan baz la, on fanm ou madanm on jeneral, ou madanm on lyetnan, donk al kraze a on lòt lyetnan, donk se kòmsi ou fè lòt, ou fè nèg sa pèdi valè l. Sa di se nèg sa yo, le pli souvan lè w wè yo pran fi ki fè sa, yo rache bay cheve nan, manzè tèt li kale, kale tèt, mete w kouche atè a. E w ap gade demwazèl la zanmi, bon, kòm se, ou konnen koze filtè a, men ou pa, e pa yon moun ki si mal pase sa. E pa yon moun ki si mal. Gon foto m wè l lage, m di kèt, genlè se foto sa ki fè lòt jeneral yo pati dèyè manzè. Manzè fè foto a l prenti dèyè l, li fè yon jan, li pa kite moun wè tout kò dèyè a, men li pa gen kilòt sou li. Epi l lage foto a. Wè tout bon ti, li ba yon, kòmsi se yon jòf l ap bay, li ba yon ti kras nan. Ah zanmi! Ah! Nèg yo sadik. Zanmi, ou konn wè moun fè yon bagay, ou vin sou moun nan, ou fè de chaplèt epi moun nan, ou retire kò w. Ou imajine yon moun kenbe men anlè, yon lòt kenbe pye pa anba, yo kenbe w konsa, yo sentre w dèyè a, nan men nèg la, epi nèg la ap lage baton bizbòl la tout ray. Yon kout baton bizbòl ta sipoze fè manzè kriye wi. Kriye apre l anmwe, li pa dan anyen. E pa di li pa dan anyen, l ap pale, pandan l ap pran kou a l ap pale. Sa di pati anba l pa santi anyen ladan l ankò. Kòmsi se yon anestezi yo ba li. Je, bon, gon bagay ankò pou nèg yo konnen lè yo nan, lè jeneral yo ye. Nou pa ka damou mesye. Jeneral le pli souvan, m pa di bon ok nou ka toujou gon grenn moun pa nou konsa wi, men ti jèn konsa zanmi, si n soti nan baz sa, nou konnen e nan lòt li ye, nou antann nou sa n ap fè a nou fè l avè li, sa pase li pran yon men sòl, li pran yon men, men si nou konnen li nan plizyè baz, yon lòt jeneral pa ka vini pou l ap damou yon moun k ap mache nan baz. Ah, bon mwen m bay jeneral la tò tou wi. Wi m bay tifi a tò. Yon jèn tifi w ye, w ap kouri dèyè les, dèyè iPhone 17 etc. W ap pran moute desann, ok ou sal non fanm ou, sal tèt ou. Men pou nan bò pa jeneral yo, sa te pou jeneral yo la zanmi ap damou. Ah ah, bagay la rèd zanmi. Oh! E nan mizik yo, tande byen wi. Si yon moun ap mennen ti ankèt, nan dènye videyo manzè ap fè yo, se a mizik Kanaran. Mizik Speedy yo, sa vle di, manzè genlè ap fouye kò l anba Kanaran. E nan videyo l ap pran makak la, e kòmsi m santi l ap pale de, nèg yo ap di Belekou. M pa konnen non. M pa byen tande. E sa fè ou menm k ap swiv tou, w ap ka fon ti. Èske zanmi, pou manzè ta yon lyetnan Belekou, pou l ta bay swa nèg chen mechan oubyen pou l ta bay nèg Kanaran kraze. Ah! Oubyen envès la. Èske se pandan, e sa mwen m di w envès la yon ti jan difisil. Pou manzè ta kite Kanaran pou al bay kraze anba. E de bò l ye. De bò, swa se nèg Kanaran ki kraze manzè, oubyen manzè te nan baz Kanaran, l fè nèg anba yo kraze l. Ah! Wouyy! Manzè a level li. Manzè ap bay deran. Deran zanmi. Oh! Men li pran kou. Sa m ap gade a la, si se pa lopital, si yo pa al lopital avè l pou y al kontwole sa yo rele emoraji, emoraji entèn zanmi, pou al kontwole kisa k anndan l, ki zo k kraze, ki, imajine w, w ap gade moun nan konsa, vizib konsa w ap gade w wè po yo dekale wi. E kòmsi se yon bagay kòmsi ou konnen moun koulè l ye, kòmsi kout makak yo chofe po a, po a ap dekale, kòmsi yo genlè trennen la. Wouyy, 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 wouyy. Sa m ka di, nan pye travay li. Depi anvan l te chwazi l di l ap antre vin madan gang, li te konnen l ap gon bagay konsa pase. Gen anpil lòt medam ki konsa. Gen fanm menm ki menm kenbe zam wi. Gen medam atè a la k antre nan gang, yo pa sèlman madan gang nan non, yo gen zam pa yo tou wi. Zam kenbe nan men pran lari wi. Y ap fè street wi. Genyen ki rete se ti les yo, ti fè ti video, fè TikTok, yo kontante yo kontante yo ret nan chanm. Men genyen zanmi, e nan lari a pou yo ye. Yo p ap kite nèg la soti pou yo ye pou kont li. E pou yon pete kòk atè a la non zanmi. Humm tèt chaje. Nou konnen Brezil bat Ayiti men avan match la zanmi nou t al nan lari a nou t al gade kòman pèp la te kontan. Gen imaj ou potko wè zanmi tout pèp la te soti wi. Yo ta pral tann yon viktwa Ayiti zanmi anfas Brezil wi. Ann fon ti gade kòman pèp la te ye nan lari a zanmi. Ayiti li menm ki pral nan dezyèm joune, dezyèm joune boul li la. Gade bèl medam nou yo non, gade bèl medam nou yo non. Edo Zenny debake ak tout fanmi l pou vin chofe beton an yon fason pou nou kapab voye Ayiti monte nan fason pa nou. Paske nou pa kapab an sòt prezan sou stage la, men kanta pou sou beton an n ap bloke lari. Lari Jakmèl vrèman bloke, vrèman bloke abone lizaj nou yo, lari a ki bloke la, yo pa ouvri, ouvri, ouvri stad ni ouvri peyi an pou ke Ayisyen kapab debake ale nan stad yo al asiste, men y ap chofe beton an la abone lizaj nou yo. Pa bliye nou sou Lizaj Lakay, nou nan Jakmèl la, kote ke n ap fè w wè kòman presyon an ye, kòman Ayisyen pran la, pran lari a, malgre defèt ke Ayiti li menm li te pran fas avèk avèk Ekòs, men pèp la kanpe tayt dèyè dèyè peyi l, dèyè ekip li, li di l p ap bay vag. Bon, abone lizaj nou yo, gen yon bann k ap jwe, nou prèske pa ka tande bann yo k ap jwe a. Drapo nou se fyète nou. Viv Ayiti cheri! Viv Ayiti cheri! Viv Ayiti, peyi de la libète, peyi Black Man! Viv Ayiti cheri! Nou se, nou se nwa e nou pote libète atravè lemond! Viv Ayiti cheri! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Donk abone lizaj nou yo, se konsa bagay la ye nan Jakmèl, se tout pèp la nèt ki pran lari la jodi a pou yo kapab vin chofe ekip yo kòrèkteman. Sa kap fèt la? Pale sou ekip ou, kenbe mikwo a, kenbe mikwo a, pale sou ekip ou. Bon, tout moun konn bagay yo. Ayiti a se yon lòt bagay. Tout, tout moun, lemond konnen Ayiti, Brezil se yon sèl. Bon, ilèvrè ke, ilèvrè ke nou tout gen pa nou kounye a la, nou oblije chofe pa nou. Brezil mete kò sou kote la pou jodi a la. Sa di nou pa konn sa k ap fèt. Nou gen pa nou la pou n chofe. Ok, mèsi. Kisa w panse aswè a k ap rive? Kisa w panse aswè a manifestasyon an? Ebyen, jan bagay la, Brezil genlè mele tout bon. Brezil mele tout bon. Bon motivasyon k ap fèt la. Jan m wè a la, gon motivasyon la. E pa blag non k ap fèt nan vil Jakmèl. E pa blag. Bagay serye, bagay serye. Bagay serye, bagay serye. Se gade yon motivasyon mesye. Tèt chaje, tèt chaje. Bagay yo move wi la. Bagay yo rèd jan nou wè la la n pa ka pale anpil bri. Malgre bri ou konnen Lizaj li menm li mache ak tout materyèl li yon fason pou bri pa ka deranje nou. Kèlkeswa jan sa ye, bri pa kapab deranje nou. Nou mache kòrèk.